Yo Black. Oh! Yo, sa m vin la, zanmi. Yo, eskize m dèske m di w zanmi m ou pa zanmi m, papa. Sa k pase, men? Ou vin sou mwen konsa? Sa m gentan gen avè misye la, men? Bondye fè tou pa t konn kijan m te fèt. M gentan jere mari mwen, m tande yo di w nan move zafè, Bondye te fè, depi davans, m te kòmanse pa nan mache avè w, m te kòmanse koupe pye m lakay ou frè m. Yo apre de jodi an frè m depi wè m nan lari pa salye m, pa di m anyen, depi w wè m fè kòmsi w pa wè m papa. E kounye a m konprann. E sa k fè yo di w, wè bouch granmoun santi lapawòl yo pa santi. Granmoun toujou di konsa wè premye janvye fò w benyen. A minwi, sa vle di pou retire giyon sou ou, se sa k fè m te benyen 2020 an, m te tou kite w tou frè m. Ou wè lakay mwen, manje pa t konn rete, manje ti sè m nan pa t konn rete, lajan nan pòch mwen pa t konn rete, kounye a m fè plis ekonomi. On ranvwa w ye frè. Sa vle di lè m te konn ap ba w, e kè m te konn kenbe. Ou konprann frè? Ebyen my nigga, m ale, mèsi zantray, mèsi anpil. Ou wè sa w fè a l pi bon pou mwen men. M ale tande frè m, giyon ranvwa. Gadon kaka.